Èske ou ka fouti reponn moun k ap pale de koulè ou? Ok, mwen genyen, e m panse m pote kèk enfòmasyon ke kameramann nan va bay. Dans ma jeunesse, j'étais, m te deja jan w wè m ye la. And après mon mariage, j'ai eu des enfants. A chak gwosès mwen, e kòmsi m ta ka di w, m vin tankou yon pwason. Jan w wè yo grate pwason an. Chak gwosès mwen. M sonje premye gwosès mwen, m te gen yon seri de plaka ki leve nan vizaj mwen. Dezyèm gwosès la menm jan. Donk nan peryòd vi sa yo, nan peryòd tan sa yo, antretan m te abite Dèlma, m vin ale abite a Kwadèboukè. M te un petit peu neglije tèt mwen, à dire vrai. Lè m vin ansent dènye pitit mwen an, il faut dire m vin fè yon kriz eklanmsi. M vini, m te kapab di, tounen yon pwason k ap grate. Tounen yon pwason k ap grate. Epi, lè m al lopital, m kapab di, m te di sa deja, m te avèg. Pandan kèlke jou, e se kriz tansyon ki te fè sa. Sa te aji sou kò fizik mwen, sou etnik mwen, e sa te aji, e m pran dè mezi pou m te kapab ranje kò m nan sosyete a. E m tande anpil moun pale de sa, kritike. Donk, kisa m ka fè kont yon moun ki pale de yon fason m te ye a yon fason m vin ye? Pliske moun nan pa t konnen m vre, èske kounye a m ka pral toujou chache dè prèv e medsin, oubyen m ta kapab di dè prèv medisinal, oubyen al chèche tèl doktè pou di men kòman, m t ap swiv nan klinik òlo, m t ap swiv nan men jinekològ entèl, m t ap swiv nan men tèl doktè, paske depi lò, m vin sanse gen dè maladi tou, m vin malad tanzantan. E donk se son dè choz ki vrèman m ta kapab di douloure lè w ap repete. Men antou, donk m pa fè anyen pou m blese. E prensip evanjelik e kristik m ap preche a. J'ai simplement été frappé par la maladie, comme tout le monde, e jiska prezan, nou kapab di sa, n ap lite kont yon timè. E Bondye fè gras, nou la, men gen de detay nou pa vle twò bay, sof ke nou pa fwase mond evanjelik la. Nou plito ap lite paske nou sòm dèzòm, e dè ke ou sou tè a, ou sijè a la maladi, se lè w rive nan syèl la w pral gen yon kò enkòriptib. Donk, le fè ke nou poko gen yon kò enkòriptib, e gen bagay Bondye pèmèt, paske menm apôtre Paul te malad, e lè l te priye Bondye, Bondye te di l ma grâce te suffit. Donk, je crois que m ap viv nan ma grâce te suffit a. E peu importe moun nan sektè evanjelik la, ki ka swa pale oubyen kritike, e m ap di yo ke se tou senpleman, se pa sèlman levanjelis ou sèl ki fè pwofesyon de pastè oubyen l'enseignante qu'il faut voir, il faut voir aussi la femme derrière le ministère. Il faut voir aussi celle qui souffre, il faut voir aussi l'épouse, il faut voir aussi la mère. Paske se tout yon ansanm. Paske lè se yon pastè, yo pa kritike l. Men a nou les femmes, yo pa ba nou chans ditou. Donk, nou te pase yon peryòd de tan a Kwadèboukè, kote nou te kapab di klima a prèske pa menm jan avèk lòt kote, e menm dlo tou nou t ap sèvi. Lè nou rantre an Repiblik Dominikèn, nou vin plis an repo, paske timoun nou yo te toujou nan men nou, pou la premyè fwa, timoun nou yo vin pa nan men nou. Donk, m gentan m al nan estidyo. Vwala. M gentan pou m pran swen tèt mwen. Donk, si yon moun wè yon nouvèl sè Manassé, se pa une nouvelle sœur Manassé, je suis la même. Il y a toujours l'Esprit de Dieu qui est avec moi, qui est en moi et qui est autour de moi. Ok. Donk, sè Manassé nou an pa chanje, li toujou la. A sa k ap kritike yo, n ap priye Bondye pou yo, paske si y ap kritike, se ke yo ka gen rezon, yo ka gen tò tou. A sila yo tou ki toujou ap panse dè panse pozitif ak k ap di nou femme de Dieu avanse, kontinye travay, nou remèsye yo. E a menm sa k ap kritike yo, kisa nou ka di? Nou kapab di, kritik fè moun avanse.